w ap gade emisyon pa w la, emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous. Non pa m se Robenson Monsignac, an byolojis medikal. Se avèk anpil kè kontan e se avèk anpil plezi ke nou antre lakay ou avèk emisyon sa. Jodi a, emisyon sa pral pale de parazitoloji, li p ap pale de ematoloji. Semèn k ap vini an, nou pral pale w de ematoloji. E anndan ematoloji, nou pral pale w de viris VIH. Ok, se yon viris ki ap fè ravaj dan lemond antye. Moun yo tèlman vin abitye ansanm avèk viris sa, yo bliye l. Ebyen, gras avèk emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous, nou pral pale w de viris sa, semèn k ap vini an. Men moman sa, nou pral pale w de parazit. Nou antre ansanm avèk yon parazit ki vrèman fresh pou ou. Parazit sa, li rele trikosefal. Nou pral pale w anpil de li menm, kote ke parazit sa li menm, li fè ravaj ni lakay timoun, ni lakay granmoun. Nou mande w tanpri, menm jan ke ou te fè sa semèn pase a, ou te pran ti chèz ba w pou te kapab tande emisyon lan. Nou mande w tou pou w kapab fè sa tou, pou w kapab lan pran ti chèz ba w pou tande emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous. Nou pral pale w anpil de parazit la. Ou konnen ke emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous lan, li toujou ap pale ansanm avèk an de pèsòn ki ap fè fas ansanm avèk an de patoloji ki vrèman grav. Semèn sa, nou te rankontre ansanm avèk yon jenòm pou rezon sekirite e pou rezon pèsonèl tou, m pa oblije site non l, kote ke nou te pale ansanm avèk an jenòm nan, kote ke li t ap viv ansanm avèk yon kè atifisyèl. Sa vle di li pèdi kè natirèl li an. Sa vle di ke kè atifisyèl la, sa vle di se fè yo fè kè a. Nou konnen ke kè se yon sòt de ponp ke li ye. Ebyen, yo te mete l, yo mete l o nivo kaj torasik li pou l kapab lan fonksyone. Èske w konprann? Men se pa yon bagay ki garanti ke li bon. Si nou ta wè jenòm sa, kote ke misye li vrèman ge, misye fè spò, men gwòsè ponyèt li, li fè tout aktivite l, li santi l byen ansanm avèk kè atifisyèl sa, men se pa yon bagay ki vrèman garanti. Pou moutre w ke ou menm ki gen sante w, si w ap neglije de sante w, ou pa janm tcheke sante w, e ou pa janm veye sou sante w, a, se yon bagay ki vrèman grav. Tandike gen lòt moun ki ap viv ansanm avèk yon moso ògàn. Zanmi m, m mande w tanpri pou w kapab fè sa. Veye sou sante w, kontwole sante w. Li vrèman enpòtan. Antouka, nou pral pati ansanm avèk yon dezyèm emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous. Nou mande w pou w kapab la rete atantif pou w kapab tande sa nou pral di w sou parazit sa. Avèk emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous frè m, w ap kapab toujou veye sou sante w. Emisyon sa, se yon emisyon ki fèt pa Robenson nan Monsignac. E emisyon sa, li fèt chak semèn. Se youn nan mwayen nou mande w pou kapab pran ti chèz ba w pou w kapab chita pou w tande frè m. Paske sante w se paspò w. Depi w pa gen sante, ou pa gen kote ou prale frè m. Emisyon sa, li fèt chak semèn frè mwen. Epi, lè w fin tande emisyon sa, pataje l bay frè w, pataje l bay sè w, pataje l bay tout fanmi w. Epi, pa bliye, fòk ou kapab toujou abòne ansanm avèk chanèl Robenson Monsignac. Paske li p ap bezwen voye videyo a ba ou ankò, okontrè, w ap tou jwenn li sou telefòn ou. Ok, tchaw, mèsi. Tounen ankò yon fwa ansanm avèk an dezyèm pati emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous an. Nou vrèman remèsye w difèt ke ou fè bon moun nan, ou chita tann dezyèm pati emisyon Saloudan Pwèl Tou Dous. Nou pral pale dirèkteman de parazit sa a ki rele trikosefal. Nou pral ba w anpil detay de vè sa. E nou pa prale rapid tou, dekwa pou kapab la byen tande sa nou pral di w de vè sa. Trikosefal, li gen yon ti non ki rele trichiris. Se yon espè de nematod li ye. Nematod se yon anbranchman de vè non segmante. Sa vle di, se yon vè ki pa genyen segman sou li. Sa vle di, se yon vè pwol swa. Lè yo pale w de segman, sa vle di se pa yon vè ki genyen si sou do l. Oke? Po li vrèman swa. E po li li menm, li vrèman double. Se yon vè ki viv lan entesten imen. Ce qui veut dire, se yon vè ki viv lan trip moun. Se yon parazit le pli souvan ki manifeste san sentom. Sa vle di, ou gen dwa kontamine de trikosefal epi senptom nan li pa deklare. Sa petèt arive ke yon lòt moun li kapab lan kontamine de trikosefal epi moun sa li menm li deklare sentom. Sa pral depan. Men le pli souvan se lakay timoun yo ou plis kapab lan jwenn senptom de trikosefal. Trikosefal lan li menm lan li se yon vè ki vrèman frajil. E vè sa li menm, li viv lan peyi twopikal, konsa tou, li viv lan peyi ki soutwopikal. Sa vle di se yon vè li pa gen kote ke li menm li pa viv. Vè sa ki rele trikosefal la, se yon vè ki frajil lakay timoun. Se sa fè ke ou menm ki granmoun ou genyen pitit ou, li enpòtan pou kapab lan toujou siveye timoun nan. Li enpòtan tou pou kapab lan siveye lè timoun sa li menm lè l ge e lè l pa ge. Li enpòtan tou pou kapab lan siveye lè timoun sa li menm l ap dòmi byen e lè l pa dòmi byen. Se enpòtan, paske vè sa li menm se yon vè ki vrèman rize. M pa konnen ke petèt ou te gen dwa te tande emisyon Saloudan Paul Todosan kote ke nou te pale de yon vè ki prèske gen menm resanblans ansanm avèk trikosefal. Sa vle di de vè ke n ap pale kounye a. Vè sa li te rele Oxy, m pa konnen si w raple ke nou te pale de li. Ebyen se menm jan ansanm avèk vè sa li menm trikosefal li menm li ye. Se yon vè ke ou gen dwa kontamine de li, epi ou menm ki granmoun wi, epi ou pa janm santi anyen. Epi li la l ap manifeste lan entesten w. Trikosefal se yon vè lòske yon moun li kontamine de li, swa timoun ou dimwens ke granmoun kèlkonk, depi l kontamine de li, ebyen vè sa li menm li genyen de kwòk. Kwòk sa yo, li ale dirèkteman tache l lan entesten an. Ok, sa vle di li tache l lan trip ou. Ok, ebyen se la a li kòmanse ap souse w. L ap souse w, l ap souse w jiskaske li vin fè w tonbe lan yon anemi sevè. E anemi sevè sa li menm li fè w tonbe ladan an, si se yon timoun, timoun nan li menm li gen dwa pran gwo kriz. Sa vle di, se sa ke ki pral di granmoun timoun nan konsa ke se lougawou k ap manje l. Men, se vè sa ki gen dwa ap wonje timoun sa. E lepli souvan, vè sa li menm, li viv kote ki lan peyi ki pòv yo, sa vle di peyi ki moun yo pa respekte prensip dijèn. Kote ke moun yo, yo fonksyone mal. E lepli souvan tou peyi ki pòv yo, lòske timoun nan l ap rale, ok, ebyen timoun sa li menm, yo mete timoun sa atè pou li mache, pou li rale, eskize m, pou timoun sa rale, ebyen se la ke timoun sa li menm, li kapab la kontamine de vè sa. Paske vè sa li menm menm, se atè ke vè a li menm li fonksyone. Sa vle di ze vè sa se atè li fonksyone. Li fasil pou vè sa li menm pou l kapab antre anba zong ou, sitou pou moun ki p ap koupe zong yo. Li fasil tou kote ki gen pousyè tou, vè sa li menm e ze sa tou li distribiye nan tout zòn kote ou ap viv lan. Trikosefal lan se yon vè OIM pale anpil de li. Trikosefal, li fasil pou kèlkeswa moun nan li kapab lan kontamine de li. Pa egzanp, tankou si mwen menm mwen kontamine pa vè trikosefal, epi m kwaze ansanm avèk yon zanmi m, m pa menm lave men m epi m ba l lanmen, eben la m gentan transmèt li. Pandan ke m transmèt li bay zanmi an, zanmi an li menm menm, li annik pran men l, li fouye l an bouch li, swa l ap manje zong li, paske lepli souvan moun renmen fè sa, ebyen la li kapab lan kontamine. Lepli souvan timoun nan li menm li gen dwa ap mache atè, li gen dwa ap rale atè a, epi timoun toujou gen tandans pou yo mete men yo lan bouch yo. La timoun sa li menm li kontamine de vè sa ki rele trikosefal. Le pli souvan, gen anpil moun, sitou lan zòn an pwovens yo, lòske moun yo ap separe manje, yo pa chache tab pou yo mete manje yo, yo jis annik separe manje a atè. Sa vle di, yo pran manje a, yo mete l an bòl, yo mete l atè. Chak bòl yo mete l atè. Ebyen la, gen dwa gen yon van ki pase, ebyen, van sa li kouvri tout manje yo, se la ke ze sa li menm li gen chans pou l antre nan manje yo. Ok, ebyen, moun nan, moun ki ap manje manje sa li menm li pa konnen, li jis ap voye kiyè moute, ebyen, vè sa dirèkteman, li gentan kontamine de li. E lòske li kontamine de ze an, ebyen, ze a li menm l al ponn anndan entesten an. Vè sa li menm li pa mache lan entesten an. Sa vle di li pa moute desann lan entesten an, li poste l lan entesten an, l ap souse san w. Se yon vè ki vrèman, vrèman frajil lakay an timoun. Vè sa a, OIM mete aksan sou li anpil. Nou pral pale w ki kantite moun vè sa li menm li manje chak ane. Ebyen, OIM li menm menm li fè w konnen ke chak ane genyen 1050 milyon de pèsòn ki enfekte de vè sa chak ane. E li fè konnen tou e gen yon afè de 144 milyon de timoun ki enfekte lan vè sa. E pandan ke yo enfekte, yo mouri tou. Paske timoun yo yo menm, yo pa gen ase de mati fizik pou yo kapab la reziste ansanm avèk vè sa ki rele trikosefal la. Gen yon afè, li fè konnen tou gen yon afè de 233 milyon granmoun ki enfekte e gen yon afè tou gen de 220 milyon de granmoun ki mouri tou lan vè sa. Paske, men sa k pase, se paske granmoun sa yo, yo mouri pa mò anemi. Sa vle di ke depi w wè ke moun nan li menm li enfekte pa vè sa, granmoun nan wi, paske lakay granmoun tou li frajil, lakay timoun tou li frajil tou, paske vè sa li frajil an de kote. Premye kote a, granmoun nan li menm li gen dwa enfekte de vè sa ki rele trikosefal la, piske li pa deklare senptom, ebyen granmoun nan li menm li stab, li poze, li pa gen okenn pwoblèm, men se wè li wè ke l ap decheche. Se wè li wè ke dèfwa li santi l pa byen. Dèfwa lè l di l santi l pa byen an, li gen dwa ap mache, li santi l gen koukouwouj devan zye l, ou wè, li santi ke dèfwa zye l twoub. Èske w konprann? Men li pa ba sa enpòtans, paske li gen dwa di konsa, a, se paske se fatig ki fè sa, ou di mwens ke, a, se paske m travay twòp, men li pa konnen ke èske se vè a k ap ba l pwoblèm. Ou wè? Granmoun nan li gen dwa wè tou l ap decheche, l ap mèg tou, epi li trankil. Ebyen se konsa ke li, granmoun nan li menm, li vin arive, li mouri pa vè sa ki rele trikosefal. OIM ale toujou, li di konsa ke gen yon afè de 10 milyon timoun ki mouri lan vè sa. Ok, sa vle di 10 milyon an, sa vle di sa se timoun nan ke globil blan yo kapab fèb lakay li. Paske timoun sa li menm li gen dwa kontamine de vè sa, li pa menm fè yon mwa menm epi li gen dwa mouri. Se sa k fè ke li enpòtan, li vrèman enpòtan pou kapab la toujou kontwole pitit ou. Sa vle di, kontaminasyon sa, ki se vè trikosefal la, se yon kontaminasyon ki vrèman frajil. Ok? Paske men kote l frajil la, ou gen dwa wè timoun nan li kontamine de li, epi timoun sa li pa menm fè yon mwa, li gen yon sèl dyare ki deklannche sou li, distans pou kouri lopital ansanm avè l, epi li gen dwa mouri. Paske depi dyare a deklannche, sitou li anemi, epi kriz vin pran l, epi li gen dwa mouri. Sa vle di ke se yon vè ki vrèman frajil. Li enpòtan pou kapab lan toujou tande emisyon sa Loudon Paul Todos pou kapab konnen senptom vè yo ou menm manman, ou menm papa ki genyen timoun. Ok, ou menm ki granmoun tou toujou kontwole tèt ou. Ou menm ki granmoun toujou kontwole pwa w, toujou kontwole gwosè w, fò w kapab toujou ap swiv sa ou. Lè ou gwo, lè ou vin piti tou, fò w kapab ap swiv tout bagay sa yo. Paske maladi se yon bagay ki vrèman rizye ke li ye. Ou gen dwa wè jodi w anfòm epi demen chit, ou mouri. Sa vle di ke se konsa vè sa li menm li tiye moun byen rapid. Nou pral janbe dirèkteman lan kontaminasyon vè sa ki rele trikosefal. Kontaminasyon sa li menm li fèt dirèkteman atè. Sa vle di ke lè yon moun li kontamine de vè sa, sitou pou moun nan ki fè bezwen yo atè, menm jan ansanm avèk vè m te pale de li ki se oxu, sitou pou moun ki fè bezwen yo atè, ebyen lè moun sa li menm li twalèt atè, ebyen solèy vin seche twalèt sa, pandan solèy seche twalèt sa, ze sa se yon ze ki vrèman lejè. Epi lè twalèt la vin vrèman seche, epi van gen dwa pase, epi l ale ansanm avèk ze an. Ou menm ki pa pran prekosyon, van gen dwa ap antre lan bouch ou, pousyè antre lan bouch ou, eksetera. Ebyen, se la ou gen dwa kontamine ansanm avèk vè sa ki rele trikosefal. Trikosefal tou, ou kontamine ansanm avè l tou lòske ou pa lave men w. Se sa fè ke li enpòtan pou kapab la toujou lave men w. Ou soti, ou antre fòk ou lave men w. Si se pa sa, ou kapab lan kontamine ansanm avèk kèlkeswa vè a. Ok? Paske gen moun ki gen dwa pretann ke vè a se lav la ki tou an ke ki pral antre lan bouch ou. Non, se pa sa w panse, se pa sa ditou. Ebyen, vè yo, kontaminasyon yo fèt pa ze yo. Ok, paske ze yo, yo tout kote. Yo atè, yo anlè, yo tout kote. Se sa fè ke li vrèman enpòtan pou kapab lan toujou pwoteje tèt ou fanmi. Si se pa sa, ou gen dwa mouri lapoula san w pa menm rann kont. Nou prale dirèkteman lan senptom vè sa. Sonje ke m te di nou konsa ke senptom vè sa, li gen dwa deklare, konsa tou li gen dwa pa deklare. Le pli souvan li deklare lakay timoun yo. Men granmoun yo li pa deklare. Poukisa lakay timoun yo li deklare se paske sistèm defans timoun yo yo piti. Sonje byen m te di sa. Sistèm defans timoun yo, yo piti. Depi sistèm defans timoun nan li menm li piti, depi l kontamine ansanm avèk vè a, ok, sistèm defans lan vin pa ka fè anyen, globil blan yo vin pa ka fè anyen, ebyen la ògàn yo gentan mande sekou byen rapid paske yo fèb. Men lakay granmoun yo yo menm menm, yo gen dwa, li gen dwa deklare konsa tou li gen dwa pa deklare, sa pral depan de tip de pèsòn nan ki kontamine ansanm avèk vè sa ki rele trikosefal. Sentòm trikosefal li menm li gen dwa fèt pa yon enflamasyon lenfoplasmositaria. Ok, sa vle di ke plasmotif yo, ok, yo gen dwa anfle. M ap pale w pou globil blan yo. Yo se yo gen dwa anfle paske yo gen lè yo gen dwa pran twòp fatig epi yo vin anfle. Lòske yo vin anfle, ebyen li pral vin moutre sa klè. Ok. Si se yon animal ki kontamine pa vè sa, ebyen ou gen dwa wè anndan bouch li gen yon enflamasyon. Lan pye l, ou gen dwa wè gen yon enflamasyon. Si se ou menm menm ki kontamine, sa vle di yon imen ki kontamine ansanm avèk vè sa, ebyen ou gen dwa wè entesten an li menm li vin anfle. Ok, ebyen lè entesten an li vin anfle a, lè sa moun sa li menm, kèlkeswa sa l manje, li pral vin genyen vant fè mal menm jan ansanm avèk yon moun nan ki genyen sa yo rele tifoyid. Moun sa li pral genyen distansyon abdominal. Ok, moun sa tou li pral genyen prolapso rektal. Sa vle di ke moun sa li menm o nivo anis li, ok, li kapab la genyen sa yo rele yon enflamasyon, li gen dwa an difikilte pou l kapab lan twalèt tou. Ok, silvouplè, li t ap enpòtan pou se pa yon timoun ki rive nan faz sa. Paske timoun nan li p ap kapab la sipòte e senptom sa yo, paske senptom sa yo, yo vrèman, vrèman, vrèman di lakay timoun. Moun sa tou li pral vin gen yon dyare repete, sa vle di dyare repete a, moun nan li gen dwa santi vant li ap bouyi, epi l ale nan twalèt, li pa twalèt la pou la. Lè l leve sou bouch twalèt la, e lè sa, li santi l gen dyare. Lè l tounen, li brrr, li gen dwa fè nenpòt 30 minit chita sou bouch twalèt la, l ap lage dlo. E lè l leve, li santi l fèb. Sa vrèman frajil. E moun sa tou l ap pèdi pwa. Sa vle di moun sa, li te gen dwa ale jodi an, li peze 70, li peze 50 oubyen li gen dwa pou peze tou 100, ok. Epi lè l tounen demen si Dye ve, epi li wè pwa l ap diminye. Se la ki vrèman frajil tou. Moun sa tou li gen dwa vin genyen sa yo rele yon enfeksyon kolon, ok. Sa vle di ke o nivo kolon li pral vin genyen yon enfeksyon. Se la ke li kapab lan vin di lakay moun nan. Ok, sa vle di, o nivo kolon an, enfeksyon an, menm lè ke yo ta vin arive y ap bay moun sa antibiyotik, li gen dwa pa fè anyen pou li. Se jis yo gen dwa ba li antibiyotik lan o nivo venn li, ok, fè l pase o nivo san l, ebyen se la li gen dwa enfeksyon an li gen dwa trete. Men si se antibiyotik konsa ke w ap bay moun nan, li gen dwa difisil lan pou li trete. Moun sa li menm li gen dwa vin gen sa yo rele enflamasyon apendisit. Sa vle di apendisit la, moun sa li menm l ap vin gen yon vant fè mal lan ki vrèman di di. Ok? Ebyen, lòske apendisit la li menm li anfle, lè sa li pral vin mande pou l kapab la al fè sa yo rele operasyon. Se vrèman konplike. M ta swete ke pou yon timoun pa ta rive nan faz sa, paske si timoun nan rive nan faz sa, l ap bon. Mwen menm m rete kwè timoun nan p ap menm gentan rive nan faz sa, paske depi sou enflamasyon entestinal la, ok, bon, timoun sa li menm l ap gentan mouri, paske depi vin gen enflamasyon, entesten pa gen ase de mature pou l kapab lan sipòte ansanm avèk doulè sa yo. Ou konprann? Bon, mwen menm, m pa panse yon timoun ap rive nan faz sa. Ou wè sa m di w lan, l ap rive nan faz sa. Sa vle di, rive nan faz la, depi nan wout, timoun sa li menm l ap gentan bay, l ap gentan mouri. Ok, l ap gentan mouri paske kriz ap gentan fini ansanm avè l. Paske gen yon afè yo rele kriz newòn. Kriz newòn nan, sa vle di depi newòn yo, yo kole ansanm, ok, li vin ba timoun nan yon kriz ki tèlman anraje, sa vle di l ap gentan tiye timoun nan. Ou konprann? L ap tiye timoun nan. E le pli souvan, se yon granmoun nan ki kapab lan rive nan faz sa yo. Bon, li enpòtan pou paran yo toujou voye je sou pitit yo, kontwole timoun nan, toujou ap gade timoun nan, gade zye timoun nan, gade pye l, paske le pli souvan vè yo, yo konn sa yo rele kaka sou timoun nan. Ou wè sa m di, lè m di vè a kaka sou timoun nan, sa vle di ke o nivo pye timoun nan, ou wè gen yon pakèt bann kal ki nan pye timoun nan. Ou konprann? Ou wè fontenn timoun sa li menm li klere, ou gen dwa wè nen l klere. Èske w wè sa m di w la? Sa se vè a ki ap fè tout dega sa yo. Ou konprann? Sa vle di, granmoun lontan yo toujou di vè kaka sou ou. Èske w wè sa m di w la? Sa vle di, ou menm ki gen pitit ou, fòk ou kapab lan siveye pitit ou. E vè sa yo tou, yo fè anpil moun nan pèdi lavi yo, sitou an pwovens yo. Ou gen dwa o kou de nwit, epi timoun sa menm li gen dwa vin gen yon kriz newòn ki pran l, epi kriz newòn nan, a, papa a di konsa, a, sa p ap rete konsa non, epi ou wè l ouvri pòt li, soti, li jwenn yon chat devan pòt li, bon la, ou konnen chat renmen rete nan kwen. Ou konprann? La, li gen dwa rale manchèt li, li tiye chat la. Ou wè, li gen dwa di, a, se vwazin nan wi ki ap manje timoun nan, se non. Sa vle di, fòk nou kapab lan toujou, toujou, toujou siveye pitit nou. Sante pitit nou se sante pa nou. Sante pa nou se sante pa nou. Ok? Sante madanm nou se sante pa nou. Sa vle di, fòk nou kapab lan toujou siveye timoun nou. Ok? Nou konnen deja, non pa mwen se Robenson nan Monsignac an biyolojis an medikal la, nou vrèman kontan difèt ke w te tande emisyon paw la. N ap mande w pou kapab la pataje videyo sa bay zanmi w, bay fanmi w pou yo kapab la tande l. L ap vrèman enpòtan pou li. Semèn k ap vini an, nou p ap pale de parazitoloji, n ap pale w de viris VIH an. Nou pral ba w yon pakèt detay konsènan li menm, konsènan ki viris sa li menm k ap tiye anpil moun dan lemond antye. Yo vin pa pale de li ankò, men li anba chal, l ap fini ansanm avèk moun. Nou pral pale w anpil de li. N ap mande w pou kapab abòne, pou kapab lan jwenn videyo sa nou pral lage lòt semèn. Ok. Pòte w byen, ke Bondye pase ansanm avè w. Tchaw!